Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan paj Pital Vlog lan. Nou konnen m t ap pale, m te gon kansè tete. Si nou swiv premye videyo m te fè a, n ap wè de kisa m ap pale. M te fè yon kansè tete mwen menm, m te fè seri de medikaman m te wè nan dòmi. Sa vle di pandan m dòmi m wè de medikaman yo te di m fè nan dòmi. Kounye a la, m vin montre nou kijan de medikaman mwen menm mwen te pran. Medikaman sa m te pran, premye bagay m te use, m te use korosòl. M use korosòl sa paske m pa ka jwenn korosòl natirèl. Se sa yo m jwenn, m use korosòl sa. Dezyèm bagay mwen te use, mwen use pou m ka fè ji an, se anana. M pran mwatye nan anana sa. Epi, m fè ji ansanm avè l. Twazyèm bagay m te bezwen pou m te ka fè l. Twazyèm bagay m mete nan ji an, se lalwa. M kale lalwa a, m koupe, m kale, m pran anndan lalwa a. Epi m blende korosòl la, ji korosòl la ansanm avèk, m pran mwatye nan anana a epi m blende yo. Kounye a la m pran ti boutèy, m pran ti vè gwosè sa, nou ka pran ti vè piti, nou plen ti vè la. Nou bwè yon ti vè chak maten anvan n al dòmi. Lè nou fin bwè ti vè a, nou bezwen bwè yon vè dlo dèyè l. Apre sa, mwen menm sa m pran, m bwè sa ankò, aswè avan m al dòmi, m bwè yon vè dlo dèyè l. Se sa yo m te fè, m te bwè sa a an maten, m plen avèk ji a m sot montre w la, anana, kowosòl ansanm avèk lalwa a. Nou pa pran. Mwen menm m pran ti vè, m bwè 2 fwa pa jou. M bwè ti vè, sa se mwen menm. M bwè 2 fwa pa jou, m bwè ti vè a maten. Chak lè m bwè, m pran yon vè dlo. M pran yon vè dlo epi m bwè. Lè w mete lalwa a ansanm avèk kowosòl la, ansanm avèk, mwen menm lè m te fè lalwa avèk kowosòl la, ansanm avèk anana a, m pran mwatye, m pran yon gwo lalwa, m kale l, epi m blende yo. Apre sa, m bwè maten, apre sa, m bwè aswè avan m al dòmi. Men chak lè m bwè, m toujou gen yon vè dlo bò nan men m. Lè m fin bwè ti lalwa a, paske w konn lalwa yon ti jan anmè, m tann yon ti moman epi m bwè dlo dèyè l. Se konsa m te fè l. Bondye fè, m te fè lòt bagay toujou, m pral di nou ki lòt bagay m te fè. M te pran de vitamin, sa se mwen menm. M te pran de vitamin pou ka ede kò a. M ap di ki, nan next video m gen pou m fè, m ap esplike nou ki. Nan next video m gen pou m fè a, m ap esplike nou ki konprime vitamin, m te pran vitamin, m te pran de te. M ap montre nou ki vitamin mwen menm mwen te pran, ki te bon pou mwen, ki jan de manje mwen menm mwen te manje, ki te bon pou mwen. M pa fòse kenn moun pran de vitamin, e m pa fòse moun pran ji an, sa se mwen menm, se sa mwen menm m te pran ki te ede m avèk medikaman doktè te ban mwen, m te pran tout sa yo, ki fè kounye a la m pa gen kansè tete ankò. Gras a Dye, avèk Bondye ki te kanpe nan syèl la. Si Bondye pa t kanpe, m pa t ap la toujou. Se paske Bondye fò, Bondye gran, Bondye vivan, Bondye reyèl, Bondye kapab. Se sa k fè m la ankò, ki fè m ap toujou di Bondye mèsi pou tout sa l fè pou mwen. A la prochèn. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke nou kwè nan Bondye.